Bonjou, bonswa entènèt. Sa pral depann de kilè ou pral gen opòtinite pou w gade videyo sa. E avan nou kòmanse, n ap gen opòtinite pou nou salye e frè nou, zanmi nou, ki toujou kite yon big up pou nou ki se frè Etienne. Si w wè m fre konsa, si w gade jan w wè tèt mwen, cheve m byen fèt, se gras avèk bòs Etienne Barber Shop depi Chile. Byen, n ap kontinye. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki baze oubyen ki pale sou nanm. Nanm. Ou toujou tande y ap pale de sa k rele nanm, pa vre? Ou toujou tande majorite moun ki al legliz e toujou, ou toujou tande y ap pale de e pou yo pa pèdi nanm yo. Jodi a, ou pa ta renmen konn kisa nanm nan ye? Ebyen jodi a nou pral pale w, nou pral ansenye w oubyen fòme w pou w konnen kisa nanm nan ye, E kisa nanm nan ye? E poukisa tou se sou nanm nan Labib mete yon aksan e tout moun ap lite pou yo pa ta pèdi nanm yo? E Labib menm di se yon enperatif pou tout moun ta gade sa e nan ajanda yo pou yo pa ta pèdi nanm yo. Nou pral gen repons sa yo pi devan a la glwa de Dye. Byen, nou retounen ankò, nou di ke nou vin pale, nou vin pale e avèw nan videyo sa jodi a, se sou nanm. Kisa nanm nan ye? E pou konprann kisa nanm nan ye, nou pral eseye pale e fèw konnen ke Labib ansenye nou. Nou aprann ke lòm è tripati. En d'autres termes, l'homme, dans la construction de l'homme. Pou Bondye te kreye lòm, li te, li te, lòm kreye, ok, pou Bondye te kreye lòm, li te itilize 3 bagay pou l te gen lòm. Nou di dans la construction de l'homme, Dieu sèvi de 3 bagay ki se Nanm, kò, espri. Men malgre tou, anndan tout 3 bagay sa yo ki konstwi lòm, nou pral fini pa remake ke atravè Labib, ke e Labib plis fokis sou nanm nan. Poukisa? Ok, poukisa Labib pa di si w pèdi lespri w? E pito pat ni. Poukisa labib pa di si ou pèdi kò w men labib di labib menm al pi lwen poul di ke pa pè yon moun ki ka tiye kò a ok men pè yon moun ki ka tiye ni kò a ni nanm nan sa vle di ke nou konprann ke nanm nan se yon bagay ki enpòtan. Ok, nou di kisa nanm nan ye? N ap reponn, kisa nanm nan ye? Nou di nanm nan se youn nan antite ki konstwi lòm. M ap reponn, m di nanm nan se yon antite ki fè pati konstriksyon lòm lan. Nanm nan se yon antite ki fè pati konstriksyon lòm lan. Trè byen. Si nanm nan se yon antite ki fè pati konstriksyon lòm lan, Labib mete trè aksan sou li. Poukisa se nanm nan menm Labib pale, di, bat pou nou pa pèdi nanm nou? Rezon an senp e jis, se paske nan 3 antite ki konstwi lòm nan ki se lekò, lam e lespri, si nou al gade nan liv de Matye, chapitre 16 e vèsè 26, nou pral fini pa remake ke Labib pral di, kisa sa ta sèvi yon moun si l ta gen lemond antye, oubyen si l ta posede lemond antye, si l ta rive pèdi nanm li? Sa vle di an reyalite, nanm yon moun koute pi chè ke lemond antye. Si nanm yon moun koute pi chè ke lemond antye, sa vle di ke nanm lan gen plis enpòtans, nanm lan pa n'a pas de prix. Ok, nanm lan pa gen pri. Sa vle di nanm lan trè enpòtan. Poukisa se sou nanm lan ke Labib mete aksan, li di piga nou pèdi nanm nou? Rezon an senp, nan 3 antite ki konstwi lòm lan, ki se kò, nanm e lespri, n ap raple w ke pou Bondye te kreye lòm, li te pran yon pousyè tè. Li te pran yon pousyè tè, li mouye l, li fè l tounen yon boul labou. Sa vle di kò a, kò lòm se pousyè. Piske kò a se pousyè, li dwe l ap retounen nan pousyè. Si w al li Jenèz premye a 2, w ap fini pa konprann ke la construction du corps de l'homme. E lespri a, kisa lespri a ye? Nou di lespri a pa apatyen a lòm. Lespri a, nan twa antite yo, nou di kò a se pousyè de tè, aprè e nanm nan fin sòti nan kò a, kò sa a dwe retounen pousyè ankò, e lespri a. Labib di konsa, Bondye pran tè a, li mouye l, li fè yon boul labou, li soufle ladan l. Sa vle di, lè l soufle ladan l, li soufle Lespri Bondye, li soufle Lespri l anndan boul labou sa a. Ebyen, lespri a pa apatyen ak lòm, lespri a se pou Bondye. Se sa k fè, aprè ke yon moun fin pase lavi a trepa, moun sa, eskiz mwen, li fin pase de lavi a trepa, w ap wè lespri a, kò a retounen nan pousyè, lespri a al jwenn mèt li, ki se Letènèl dèzame. Ok, nou di poukisa se nanm lan? Se paske anndan nanm lan, il y a des, il y a ce qu'on appelle des facultés, ok? Gen des facultés oubyen des entités que Dieu mete anndan nanm lan ki pèmèt ke, pa egzanp, poukisa se pou nanm lan yo met tout aksan sa yo? Se paske anndan nanm lan gen des facultés kòm l'intellect. Lè w pale de entèlèk ou wè la konesans. Lè w pale de entèlèk ou wè le savoir faire, ok, le pouvoir, ok, se anndan l ke lòm, se anndan nanm nan bagay sa yo chita. Nou wè, se anndan nanm nan ki gen sa k rele faculté de l'intelligence. Se anndan nanm nan ki gen lòm gen entèlijans, se anndan nanm nan entèlijans lòm nan chita. Avèk entèlijans lan, lòm kapab itilize entèlijans lan pou l fè di byen, li kapab itilize entèlijans lan pou l fè di mal. Ebyen, piske tout antite sa yo se anndan nanm nan yo chita, ebyen se rezon pou lakèl ki fè se nanm nan tou ki gen opòtinite, se nanm nan ki gen pou l peye pou l fè, e pou l peye sou tout sa ke kò a, ok, pou tout sa kò a t ap fè, poukisa? Kò a, nou di ke anndan nanm nan gen sa k rele fakilte d'intellect, li gen sa k rele faculté d'intelligence, li gen sa k rele faculté de la volonté. La volonté, dans la volonté, on voit le vouloir faire. La volonté, ok, vle fè. Anndan volonte, e ki gen anndan nanm nan, volonte a chita anndan lòm, anndan nanm nan, avèk volonte lòm nan. Li ka dirije kò a avèk volonte ki anndan nanm nan, li ka dirije kò a a fè de bagay ki gen rapò oubyen de bagay ki fè plèzi a Dye, e nan menm volonte sa tou, li genyen de bagay tou, ok, nan menm volonte sa tou, li kapab fè de bagay ki ka ramne kò a oubyen l ka kondwi kò a nan fè de bagay ki an dezakò ak la volonte Bondye. Se la rezon pou lakèl pami sè twa antite, wè Labib pral met aksan, li di que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il arrive à perdre son âme? Ok, s'il arrive à perdre son âme, sa vle di se anndan nanm nan volonte a ye. Anndan volonte a ou ka chwazi itilize volonte a pou fè byen, ou ka chwazi itilize l pou fè mal. Ok, se ladann tou lentèlijans lan ye. Se entèlijans lan tou ki kapab fè w konprann du bien et du mal. E se anndan nanm lan tou lemosyon, anndan lemosyon ou kapab twouve anndan lemosyon ou kapab wè du bien et du mal osi. Ok? Ok? Ou kapab santi pou fè du bien, ou kapab santi pou fè du mal. Sa vle di tout pouvwa sa yo, tout kapasite sa yo, tout chita anndan nanm nan. Ebyen, piske tout chita anndan nanm nan, si nanm lan, ok, si nanm lan Si nanm nan chwazi dirije kò a pou l fè de bagay contre la volonté de Dieu, l ap peye yo. Si nanm nan chwazi itilize kò a pou l fè de bagay ki gen rapò ak ce que dit la parole de Dieu, ebyen l ap resevwa de bonnes choses de la part de Dieu. Se rezon k fè ou wè ke Labib mete aksan sou kisa? Sou nanm nan. Paske se nan nanm nan tout bagay yo chita. M pral di yon lòt bagay pou nou konprann. Èske w te konnen lè yon moun ap soufri, se pa kò moun ki soufri? Èske w te konnen moun pa konn soufri vrèman nan kò yo? M ap repran. Èske w te konnen ke yon moun pa soufri vrèman nan kò yo? M ap eksplike l. Anndan twa pati ki kreye lòm lan, obligatwaman ou yon moun ap soufri, se paske l gen nanm lan ki sitiye, ki se youn nan antite ki fè pati lòm lan ki anndan kò a. Obligatwaman ke nanm lan anndan kò a, li gen sa k rele fakilte de lemosyon. Piske l gen fakilte emosyon an ki anndan l, li kapab santi doulè a. Ok, li kapab santi doulè a. Li kapab santi, anndan fakilte de lemosyon an, ou kapab santi doulè, ou kapab santi kontantman tou. Ok, ou kapab santi lajwa tou. Anndan fakilte de lemosyon an. A men sa m di a, lè yon moun ap soufri, se pa kò a vrèman k ap soufri, men se pito nanm lan ki ap soufri. La preuve en est bien grande. Tann yon moun mouri, obligatwaman yon moun mouri oubyen souf yon moun koupe, nanm nan ekate de kò a. Le pran dife met sou kò a pou wè si moun nan ap fè woy. Li pap fè woy. Paske antite ki dwe anndan kò a pou l santi laprezans obligatwaman souf moun nan koupe, prezans nanm nan pa nan kò a ankò, ebyen fakilte de lemosyon ki pou fè moun nan santi doulè, ki pou fè moun nan santi chaj, ki pou fè moun nan santi chagren yo, li pa la ankò. Moun nan pa ka soufri. E sa k fè depi yon moun fin mouri, ou mèt koupe l ti mòso pa mòso, li p ap santi anyen. Paske lemosyon an pa alè, pa alèv. Sa vle di, nanm lan ekate kò a. Se rezon tou e ou wè Labib fokis sou nanm nan. Ebyen, si nou fon kout pye nan Galat chapitre 6, nou pral wè ke sa Lesenyè pral di, li pral egzòte nou a mache selon Lespri. Ok? Li pral egzòte nou a mache selon Lespri, men pa mache selon lachè. Ok? Lè w mache selon Lespri, ou fè de bagay ki pote de fri. Men lè w mache selon lachè, ou fè de bagay ki detwi, ki rann, ki detwi kò a, non sèlman detwi kò a, men ki rann tou detwi nanm nan. Mes frères et sœurs ki pral gade videyo sa partou, Nou swete ke ou te konprann. Nou di ke nanm nan se yon antite ki fè konstriksyon lòm nan. E nou di poukisa, nou te reponn kesyon poukisa ke nanm nan se sou nanm nan Labib mete aksan. Rezon ki fè se nanm ou pou pa pèdi, se paske se nan nanm nan tout fakilte kòm lentèlijans, lemosyon, lentèlèk, la volonte, se ladan nanm nan yo chita. Piske se ladan nanm nan yo chita, ebyen se nanm nan ki gen kapasite pou l gide kò a a fè de bòn chòz, e se nanm nan osi ki gen kapasite e pouvwa a fè kò a, a kondwi kò a a fè de movèz choz. Mwen panse ke chak moun ki pral gen opòtinite ki t ap gade videyo sa, pa ezite poze kesyon yo, si w pa konprann yon bagay, ou mèt poze kesyon, nou prè e disponib e n ap trè kontan, n ap trè trè kontan pou nou reponn avèk kesyon ke w ap poze yo. Se te zanmi w, frè w, Evanjelis Lobèch, Letay, Evanjelis Sak la. Bondye beni nou.